Dife! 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 Amèn! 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 Ke dife syèl la boule kounye a! Ke dife syèl la boule kounye a! Ke dife syèl la tonbe! Amèn! Alelouya! Amèn! Amèn! O Seyè! Alelouya! O Seyè! Gade! Nan sa Seyè! Ke dife syèl la tonbe! Ke dife syèl la tonbe! Ke dife. La famille, kòman nou ye? Wi, deja m swete w byenveni nan epizòd 5 sa, Face à la mort. Avan epizòd la kòmanse, kite m fon ti rale pou nou. Paske m remake gen plizyè kòmantè ke m jwenn nan epizòd ki pase yo, kote ke m te pale de yon sèten de fo cheve, epi m te pale tou de yon kesyon pantalon ke fi kapab itilize pandan yo legliz. Mezanmi, ban m eseye eklèsi nou de sa m te di a. Nou genlè mal entèprete tèz la. Tande byen, mwen te di konsa, yon moun ki legliz, mwen pa kondane l si l mete pantalon e m pa kondane l tou si l mete fo cheve. Rezon, fo cheve se lòm ki, se Bondye ki bay lòm konesans alò pou kreye fo cheve a. Menm jan ke Bondye bay lòm konesans pou kreye yon pakèt bagay, si m ta pran egzanp de bag, kote bag sòti, kiyès ki te kreye bag? Lè w ap marye, anpil moun di ke fòk yo marye avèk bag. Men poutan, nan advantis, yo pa marye avèk bag. Poukisa yo itilize koton de preferans? Kiyès ki te kreye bag? Al eseye fon ti rechèch sou sa w ap konprann sa ke m ap di a. Mentnan fo cheve tou, se izin ki Lachin, Etazini, Lagrès, avèk tan dotre peyi ki kreye fo cheve. Mentnan, Satan dedyab kapab gen de izin tou k ap kreye fo cheve mentnan. Ok? Pandan y ap kreye l la tou pou yo twouble, enben, moun ki anndan legliz. Paske menm Labib rekonèt ke Bondye tou pwisan e Satan pwisan. Donk, si l pwisan, li gen pouvwa pou l te kapab manifeste sou tè a. Mentnan, kòm kretyen yo ap mache avèk yon èt tou pwisan, enben, kretyen yo kapab domine sou Satan ledyab. E sa k fè l di ke moun ki kwè nan Bib la, moun ki kwè nan Bondye a, moun ki kwè nan Sovè a, lè yo di, alò, Bondye ap ba yo pouvwa pou yo domine sou leskòpyon, pou yo domine sou Satan ledyab. Mentnan kounye a, ann al gade yon lòt bagay. Ok, pantalon. Pantalon, yon moun kapab mete l. Ok? Yo di pantalon se pou gason, jip se pou fi. Mentnan, ki kote nan Bib la ki di ke, ki pasaj ki di sa? Ki vèsè ki di jip se pou fi, ok, pantalon se pou gason? Klèman defini nan Bib la. Si toutfwa m pa t ko wè l nan Bib la, ou menm ki konn nan ki pasaj li ye, lage l nan kòmantè la, mwen menm mwen pral verifye pou m wè èske sa reyèlman se sa ke li ekri nwa sou blan. Men sa yon moun ka di m kòm kretyen, nan kominote ke w ap viv la, nan peyi ke w ap viv la, gen sa ki rele kilti peyi a. Ok? Tankou an Ayiti, otomatikman ke yon gason mete yon wòb, yo di ke l se masisi. Men poutan, an Ejip, an Arab, donk, yo mete wòb. Kretyen mete wòb nan peyi sa yo. Yo pa masisi pou sa. Paske koutim peyi yo a, yo admèt ke gason ka mete wòb. Si n ta pran egzanp de sa ke yo rele lè dat Jezi te mouri a, yo toujou ap gade de fim, bagay sa yo. Si n ap gade byen, moun sa yo al gade ekriti yo, nan epòk Jezi te sou tè a, ki tip de abiman li te konn mete pou yo kapab moute fim lan selon abiman ke Jezi te mete yo. Lè w ap gade fim lan, sa w wè? Ou plis wè Jezi mete wòb, ou te wè Jezi met pantalon? Enben, se apati de sa ki te ekri, ann di ke nan ansyen tan yo, vè dizuityèm syèk, vè 220 avan Jezikri, nan epòk sa yo. Ok? Se nan dat sa w ap wè, se wòb ke moun yo di ki te vin sou tè a ki se Jezi a, se li ke l te mete. Men mwen menm m pa t wè Jezi, ou menm tou w pa t wè Jezi nan epòk la. Se apati de ekriti yo nou pral vin rekonèt kòman Jezi te ye. Ok? Mentnan kounye a, èske yon moun pa ka met wòb an Ayiti? Yon gason pa ka mete l. Paske koutim peyi a, li pa dakò l. Men si gason an li an arab, li mete l, li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. An arab, yon gason ka mete wòb l al legliz. Yo aksepte l. Men tankou an Ayiti, ok, yo di m ke sa, ou pa ka met pantalon. M p ap pran l nan men wadèvè moun. Paske m pral ba w egzanp. Gen de fi, ok, ki se kretyèn nan sektè la, ki se de pwofesyonèl nan konstriksyon. Ann di yon fi k ap poze blòk ki sou yon chafo anlè. Ou panse pandan ke li gen moun k ap brase mòtye pa anba, li pral met yon jip, pandan tout kilòt li ap parèt pa anba. W ap dakò ke l ka met yon pantalon la. Ok? Men m ka dakò nou di m konsa, koutim peyi a nan sektè relijye ke nou ye a la, yon moun pa ka mete pantalon pou fòm ou parèt pou ap deranje yon lòt moun. Mwen dakò. Paske ou pa sipoze ap deranje yon lòt moun. Men w pa ka di l pa ka met pantalon. Moun ki met pantalon ki bon pou li, ki nòmal, ki pa kote fòm kò l pa parèt, m pa gen pwoblèm ak sa. Men si ou mete yon pantalon se pou fè lèzòm plezi, pou deranje lòt moun, pou yo ka wè nan ou, non. Sa a, m p ap dakò paske nan koutim sosyete nou an, nan sektè relijye an Ayiti, yo pa dakò l. M eseye nou konprann pati sa. Ok? Mentnan kounya, ann al gade si n gen antre nan sa k rele akiltirasyon an. Yo pran yon seri de kilti nan lòt peyi, yo vini avè l ann Ayiti, e se sa k vin rive ki fè ke w wè gen de moun ap fè gwo deba nan sektè la. Yo p ap janm bay verite a. Ok? Tankou, w ap wè gen de moun ki met wòb ann Ayiti, se de moun ki ale Dubai, ki ale ann Ejip. Lè moun sa yo sot nan peyi sa yo, wè moun yo met wòb, pa gen pwoblèm, yo vin Ayiti, yo deside met wòb, donk yo pa santi yo twòp pwoblèm paske yo viv nan yon peyi ki nan fòma sa a. Ok? Tankou si w ann Ayiti, ou met yon rad karabela, y ap di w se vodou. Rezon? Paske karabela yo, yo apateni li avèk sektè vodou a. Ok? Men mentnan, si w mete yon pantalon twal, yon chemiz, ok? Kisa yo pral di w? Ou se kretyen. Men poutan, chemiz ak pantalon twal, kote yo sòti? Se kilti Almay, Espay ke yo ye. Lè w mete jeans ak mayo, se kilti ameriken ke yo ye. Men kilti pa w la antanke Ayisyen, donk li se rad karabela. Men poutan nou inyore l. Poukisa? Paske nou se kretyen. Se sa k pwoblèm nan. Ok? Kidonk, a chak tèz, m ta eseye ke nou al fè yon ti rechèch. Si n ap rete gade sa sèlman ki nan Bib la, nou p ap klè timoun. Nou p ap klè mezanmi. Paske Bib la, m ap di nou sa jodi a. Bib sa ke w ap li a, al gade nan premye paj la, li make entèfas. Anpil kretyen pa janm li l. Ou menm ki se kretyen k ap gade feyton sa, Fas a lamò, al gade premye paj Bib la, ki se entèfas la, kisa yo di w. Gon seri de bagay moun ki t ap tradui Bib yo pa t ka rive konprann pou te tradui l pou fè w konprann, enben yo te mete afè pa yo ladan l. Al gade premye paj Bib ou pote a. Ok? Si w ap gade, y ap di w gen de liv ki gen 81. Men poutan Bib w ap li jodi a gen 66. Kot rès yo pase? Al fè rechèch, gade konbyen liv, enben, Bib grèk la te genyen. Paske se nan premye lang, se grèk avèk ebre, premye lang ke Bib la te ekri. Al fè rechèch pou wè konbyen liv ke yo genyen. E ou menm, Bib ke w pote jodi a, konbyen liv ke l genyen? 66 la, pouki se 66 la nou konsidere? An di nan Bib Bondye te bay ekri a, nan Bib Bondye te enspire lèzòm ekri a, se 66 sèlman Ayisyen avèk Franse dakò pote. Ou di m èske se levanjil la k konsa? Ann pa bay tèt nou manti, ann fè rechèch apwofondi. Ok, ann fè rechèch apwofondi. Paske gon bagay, anpil legliz oubyen anpil kretyen inyore sa. Etid biblik. Anpil kretyen kontante yo al legliz chak dimanch, adore, retounen lakay yo, manje epi se fini. Non. Ansèyman biblik, fòk nou konn sa. Fò n ale nan yon etid biblik pou n fè deba, poze kesyon sou sa ke n pa konprann, e lè sa n ap konprann reyalite Bib la. Ok? M ap tou pwofite nou sa. Si n bezwen plis videyo sou kesyon sa yo, paske fòk epizòd la kòmanse, m santi ke w anvi gade l, enben m pral kite w kòmanse l. Mwen gen yon lòt chanèl YouTube ki rele. Trè byento w ap konn non an. Si w li w pral jwenn anpil videyo ki pral pale de sa yo. Tankou moun nan 10 kòmandman yo, ok? Yo di w pa gen dwa bay manti, yo di w aime ton prochain comme toi-même. Gon pakèt ladan yo. M pral eseye fè w konprann yon reyalite anndan yo. Ok? Pou m montre w gen de bagay, si w pa fè rechèch, ou pa konprann yo, pou w li Bib yo, pou w li Bib la byen. Kote w wè yon vèsè nan yon liv, li di yon bagay, epi nan lòt liv la, lè w al li l, li vle di yon lòt bagay pou kontredi sa w te wè a. M pa konn si nou fè yon ti remak de sa ke m di a. Kidonk, ann al gade epizòd la. Si ou anvi n pote plis videyo sou kesyon sa, fè m konnen nan kòmantè la, nou pral kreye lòt chanèl la pou ou, epi sa w tande a ou pral jwenn anpil videyo sou li ki pral pale de sa. Donk, depi w dakò, di wi m dakò. Depi w dakò, di wi mwen dakò pou lòt chanèl la kreye pou jwenn plis videyo sou kesyon sa. Ann ale frè m ak sè m yo dans le Seigneur. Ann al gade epizòd 5, Face à la mort la. Pa bliye se yon feyton ki se yon istwa reyèl, istwa vrè. Donk, ke n kapab konstate, ebyen nou mete l an imaj pou ou. Donk, se yon istwa ki tèlman gon leson moral k ap degaje anndan l. Pran ti chèz nou, ann al gade epizòd 5 lan, guys. Ou gen pou poze w. Mwen te di w sa deja. Tanpèt la gen pou l debake. E wi! Se mwen menm, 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 menm. Tanpèt la. Hum! Kon sa m ap di w, tout tanpèt w ap pale a, sa se bagay ki revyen avè w. Men jan m te di w li deja, Bondye di, yon branch cheve nan tèt pitit li p ap rache si l pa bay gras pèmisyon. E sou pawòl sa, deklare dans le nom puissant de Jésus, ke dife syèl la desann e l tonbe sou tè a. Dife syèl la, amèn, alelouya. Dife, alelouya. Dife, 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 alelouya. Dife, dife syèl la, amèn, amèn. Dife, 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 amèn, alelouya, alelouya, amèn, alelouya. Ke dife syèl la tonbe kounya. Ke dife syèl la tonbe kounya. Amèn, alelouya, dife, alelouya, amèn, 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 dife, alelouya. Amèn, amèn, dife syèl la tonbe kounya. Amèn, amèn, alelouya, amèn, amèn. Met Jean Desperance sou tèt ou. Se Joseph mete l sou tèt ou. Woy! M ap moute mòn nan kanmenm san gade dèyè. Avèk Jezi m ap monte. Kote zanmi YouTube yo ye la? Kote w ye lakay ou a? Si w santi se yon rad ou ka met sou tèt ou, mete rad la sou tèt ou. Se dènye ane w ye nan sa w ye a, tande.